Paske des mesures sur la sécurité générale ke nou pran, yè, gon jenòm ki rele Izo, pa Izolan pa m nan non, Izo 5 segond. Gon lòt ki rele Manno, gen youn ki rele Amòs tou, ki rele m nan telefòn yè. Mwen menm moun pa bay nouvèl pou mwen, se mwen k ap bay nouvèl. Tout bandi nan peyi a rele m depi m premye minis lan. Mwen pale avèk tout. M pa de konivans avè yo. Men antanke pè de famiy, antanke premye minis de yon prezidan k pa gen anyen pou l wè ak vyolans, m pa ka pèdi yon grenn moun nan peyi a. Ke l se bandi, bon, m pa konn kisa k kontrè de bandi, m ta di ke l se bandi, ke l se yon sitwayen pèzib. M pale a tout moun. Si nou tande gon moun k ap vin di m te pale a bandi, wi, m pale ak bandi. E m ap kontinye pale avè yo chak jou. Jiskaske m retire zam nan nan men yo, jiskaske yo pran yon pèl pou yo travay, depandamman de konpetans yo, jiskaske yo chèche yon wou pou yo travay latè pou ogmante pwodiksyon nasyonal la, jiskaske yo netwaye katye yo, jiskaske m fè yo tounen de ajan de devlopman. Paske tout moun ap mande m pou m desann anba al kraze yo. Men chak Ayisyen m pèdi, mwen pèdi yon fòs de travay. Ke se nan agrikilti, ke se nan medsin, ke se nan jounalis, mwen menm se pou tout moun la. E mwen bay tèt mwen libète pou m pale avèk yo chak jou. Ke se lajounen, ke se nan nwit. Avan m pa t ap pale avè yo, paske m pa gen anyen pou m wè avèk yo. Men jodi a m se premye minis tout moun. Sa vle di, Izo, 5 segond, n a pale pita, m mete w deja an kontak avèk CNDDR ki pou remèt zam yo. Se lè sa a m ap retire separatè yo ke w di m ki bay anpil pwoblèm. Men m ba w yon tan pou fè l, paske sinon se mi m pral monte anba a. Lè w pa bon nan sosyete, y ap mete w an karantèn. Se pou m tounen nan kovid 19, bat pou pa pran kovid 19, paske ou prale an karantèn, menm jan avèk moun k ap fè vyolans nan peyi a. Genyen de mezi dakonpanyman ke gouvènman an pran atravè FAES nan distribisyon rasyon sèch aux familles les plus vulnérables e yo bay de pla cho tou tanzantan. Men, se poko sa. Mwen resevwa apèl tou ki sòti nan anpil katye ki defavorize, ki di m ke manje a poko rive jwenn yo. Paske pa gen ase pou rive jwenn yo. Answit gen de kote n pa ka rantre tou. N ap mande moun k ap fè vyolans yo kite n rive sou popilasyon an. Minis Guy ke mwen rele 4 pa 4, se yon mesye k toujou ap travay. Toujou. Li menm pa konn ki lè pou l rele premye minis lan, paske mwen sensèman m pa konprann. 2 zè di maten, 3 zè di maten, m ka konprann ke prezidan ap fè l, men minis Guy, fò w fè yon kanpe, paske ou pa gen lè pou rele premye minis lan. Men, se pou di n ke se yon jenòm k ap travay, e m felisite l anpil pou kouraj li, pou rekil ke l genyen, ki li menm tou gen kontak avèk tout moun. Ke w te rele bandi, ke w te sitwayen pèzib, minis Guy gen de trè bon rapò avèk tout moun. E m ap mande w pou kontinye ede m travay pou pasifye peyi a. Salè ouvriye soutretans yo, prezidan te pale de sa deja. Kòb ke gouvènman an te pwomèt yo, kòb ke prezidan an te pwomèt yo sou kont patwon yo deja. Pou yo peye mwatye. E nou pa t reponn pou nou te peye tout, nou konnen krab la pa gra. Men gouvènman an deja vèse pati pa l la pou yo peye konje teknik sa a ke moun yo te ladan l. Gen espas tou de konfinman ke gouvènman bay pou dè polisye epi pèsonèl sanitè. Distribisyon dlo yo kontinye nan katye defavorize yo. Mèsi ankò Minis Guy. Gen sekretè deta pou pèsòn andikape ki, nou mèt tande l andikape, c'est une femme extrêmement dynamique epi ki pa kite yon ti moman pase pou l reklame dwa tout andikape nan peyi a. Genyen espas tou ke gouvènman an deja idantifye, genyen ki fin prepare deja. Paske sonje m te di n je fon kriye davans, nou pa gen gwo mwayen, men nou travay sou anpil enfrastrikti sanitè deja ki pou resevwa moun si evantyèlman, nou di evantyèlman paske nou kwè ke popilasyon an ap kontinye pran prekosyon, l ap kontinye reyaji byen. Nou kwè ke laprès ap kontinye sansibilizasyon ke l ap fè yo. Nou kwè tou ke Bondye ap kontinye pwoteje n. Men, nou pran prekosyon, nou pare plizyè sant, genyen n ap lwe, gen otèl ke nou lwe deja, ke nou pran pou n mete moun yo nan konfinman, genyen n pran pou n izole moun yo. Se pa ke yo malad non, men se de moun ki pa t la, ki tounen lakay yo, swa k sòti an Dominikani, swa ki sòti Ozetazini ki te gen pwoblèm avèk imigrasyon, yo voye 61 pou nou semèn pase. Turk and Caicos voye 500 pou nou Okap lòt jou. Tout moun sa yo, Leta pran yo an chaj atravè ONM, gen OIM tou ki bay sipò. Mèsi ankò a minis sante piblik la ki toujou prezan avèk ekip li pou l skrine moun yo, pou l gade yo, pou l fè swivi pou yo. Gen ki gentan pase 14 jou ki rantre lakay yo. E sa m ap atire atansyon n sou li, se nan afè prekosyon an, gon moun ki te pran kowonaviris. Doktè swanye l, li vin anfòm pou l rantre lakay li. Men depi avan sante piblik te detekte maladi a sou li, li te gentan bay madanm ni. Paske se yon sòl, depi w pran w ap mache, w ap bay. Yo swanye madanm nan tou. Yo tounen sot fè tès pou mari a, yo jwenn li toujou pozitif, alò ke madanm nan negatif. Se pou di n fò n kontinye kolabore, kontinye tande konsiy ke ministè sante piblik bay yo, paske ou ka wè w ap mache la byen vivan, a tout san w sou ou, epi ou gen maladi w sou ou, espesyalis yo rele sa porteur sain. Moun nan l ap bay maladi, epi li menm li pa devlope sentòm. Li pa gen lafyèv, li pa gen grip, poumon l ap fonksyone byen, epi ou menm l ap tiye w. Sa vle di, ankò prekosyon ke n ap sipoze kontinye pran. Nou genyen lòt refleksyon ke n ap fè toujou nan nivo gouvènman an. Pa egzanp, pwotokòl pou moun jere moun ki mouri yo, l ap sòti jodi a. Espesyalis yè a di nou, 1, se nan sak pou n ta mete yo. 2, fò n ta gen lacho viv pou n ta pwoteje sòl la pou kadav sa yo pa al enfekte dlo ki anba tè a, sa yo rele nap freyatik la. Gouvènman ap travay sou sa tou. Men, m ap di nou, se sèlman dans la fraternité, pandan ke n ap viv ansanm, pandan ke nou youn ap veye sou lòt, pou nou kontinye lite kont Covid 19. Gen anpil moun ki pale pou le respect des procédures nan achte, nan fè kontra nan kad Covid 19. M ap di yo mèsi anpil. Paske si gon moun y ap rann sèvis, se mwen. Y ap rann mwen sèvis pou demen m pa al nan prizon pou sa m pa fè. Mwen koute nou. Gen moun ki ekri m lèt tou, mwen li lèt yo byen li. M a pral fè n repons byento byento. Men, Komisyon Nasyonal dè Mache Piblik, sa n rele CNMP, gen Kou Siperyè dè Kont e di Kontansye Administratif, yo enfòme. sou chak acha, sou chak depans ki ap fèt nan kad kowonaviris la, menm jan nou oblije enfòme yo si n ap achte yon stilo, si n ap achte yon kreyon, yo sipoze okouran. N ap kontinye pran prekosyon sa yo, jan tout pwosedi yo egzije yo. Èske Leta dispoze tout materyèl nesesè pou fè fas a kovid 19? Mwen menm m ap reponn non. E yè mwen tande yon voice ke yon medsen voye, se si ke l piblik, tout moun wè l sou, tande l sou rezo sosyo yo, men m pa bezwen site non l. Li fè yon analiz e m voye yon gwo kout chapo pou madam sa a, ki se doktè, ki fè yon bèl analiz e mwen tande l plizyè fwa, mwen aprann nan ladan l tou. Non, nou pa genyen tout mwayen pou sa. E se pou sa ke se prevansyon nou ka fè. An nou fè prevansyon. Houngan ba w pwen, li pa voye w al dòmi nan kafou, ni l pa voye w al monte kokoye ak talon kikit. Paske w ap tonbe, ren w ap kase ak tout pwen an. E pou kretyen yo, gen pwovèb pou nou tou. Moun pa tante Bondye. E kretyen w ye, ke w se pastè, ke w se bishop, ou pa gen dwa ap tante Bondye. Lè Satan te mennen Jezi sou mòn nan, Jezi pa t koute l non. Jezi pase tout tan l l ap kouri pou lanmò. Chak lè yo sòti pou tiye l, li kouri. Paske lè a potko rive pou l mouri. Lè lè a rive pou l mouri, l dakò pou yo tiye l, paske se te yon pwofesi, lè l te rive. A kretyen yo m ap pale. Pa mande m referans nan Labib, m pa etidye teyoloji. Men m li ti Bib mwen chak jou. Pa tante Bondye. Menm jan gon lòt pawòl, il ne faut pas tenter le diable. Covid 19 se Satan. Pa tante l, pa ba l chans pou l antre sou ou. Paske l ap tiye w. N ap travay avèk ministè sante piblik pou n ogmante kantite tès ke n bezwen nan peyi a. Pa kite moun blofe nou. Tout moun ap pale de tès, sa k vle fè kado, sa k di y ap vann. Non, se pa konsa. Yo di ke tan pou maladi a devlope sou ou, se 14 jou. Se sa espesyalis, doktè, moun ki etidye di. Men,